Kot Jonathan? Ti gason sa li menm depi ou mete yon bagay la li retire. Jonathan! Lètil papa menm nan chanm nan. Sa w fè la? Depi granm maten ou chita la ou pa janm al lekòl men gentan nan 8 è. Oh, m pa konprann ou. Sa w fè la Jonathan? Papa e malad m malad wi sa k fè m poko al lekòl. Toujou ap fè pòz ou malad, ou pa janm vle fè anyen nan kay la. Bon pral nan dlo, ou chita la ou toujou ap di w malad. Papa e malad m malad tout bon, e lopital pou al avè m. Met gason nan gason pou al lekòl tande papa. Ka vlèk nan do w papa. E malad m di w malad e baton ou anvi vide sou mwen. Monchè pa fè m nève la non papa. Met gason sou pou al lekòl kounya, ou pa vle fè anyen anndan kay la menm. Ban pran sa nan men w non tonton. Kiyès sa? Bonswa wi. E papa Jonathan, mwen menm ansanm avèk nou te pase dèyè Jonathan pou n al lekòl. Pandan mwen menm ansanm avèk Rosa pa te la, nou tande w ap pale byen fò ansanm avèk Jonathan. Men kisa k pase? Se pa vle fè anyen anndan kay la. Li toujou ap fè pòz li malad, li pa vle al lekòl. 3 jou depi l malad, sa vle di li gen 3 jou depi l malad, ou di l pa gen anyen. Sa vle di, ki jan de papa w ye? Sa fè 3 jou depi mwen menm ansanm avèk Rose n ap pase la a, nou pral lekòl. 3 jou wi! Jonathan gen dwa vin lekòl 3 jou. Ou pa mete l lopital? Misye, kòm misye met gason nan gason pou l ka al lekòl, se pa vle fè anyen. Oh! Ou sa w panse l? Maladi konn nan rans a moun? Bravo. Nou pral rele lapolis. W ap fè yon bèl travay. Nou pral rele lapolis. Wè si m gen telefòn sou mwen la, nou lontan la m fè 1 minit. Brigad pwoteksyon dè minè. A vle di ou pa pran wòl papa w menm, ou vyole lwa sante a, ou vyole l. Tout moun mache sou yon liy dwat, ou menm ou vyole l, pa vre? Ban m di w, m ka konprann Ayiti pa gen dwa lasante a, kòmsi gen anpil paran ki pa respekte l, men ou menm pou yon timoun gen 3 jou depi l malad, ou di l ap fè sanblan, bagay sa yo, sesi sela, l pa fè travay nan kay la. Ok, ban m poze w ti kesyon. Èske w pa konn santi lè w gen yon tèt fè mal menm leve w pa ka leve kote w chita a? Wi m konn santi l men misye manti l ap bay. Misye fè wè si l malad men misye pa malad. Pou mwen menm, jan m ap gad figi Jonathan la a, m pa wè figi Jonathan tankou moun k ap fè sanblan. Sa vle di yon moun ap fè sanblan pou l fè 3 jou, 3 grenn jou l ap fè sanblan depi l malad. Ok, ban m prèv ke li pa malad. Ban m yon prèv ke li pa malad. Misye ap pran pòz li malad pandansetan misye pa malad vre. Misye pa vle al dèyè dlo met nan kay la. Epi misye leve epi pran lari, misye pa malad vre. Misye ap pede pran pòz li. Ok, ban m di w yon ti pawòl. Ki laj li? Misye gen 12 an. Misye ka met gason nan gason pou l al lekòl. Ok, misye gen 12 an. Depi a 8 an l kòmanse travay nan kay la. Èske l te konn fè sanblan sa pou l? Poukisa se pandan l gen 12 an l chwazi fè sanblan l malad pou l pa fè travay sa? Wè li, yon dènye chans m ap ba w la. Wè si pandan m ap sòti an la, m pa wè w tou rele yon moto pou pran Jonathan pou al lopital avè l la, kounya la m desann nan komisarya. Ay m pa bezwen di w. M pa konn si Rose gen telefòn nan valiz li a la, m t ap gentan pran telefòn mwen la, m gentan fè 188 lontan pou w la, paske ou s on paran iresponsab, ou pa respekte dwa timoun nan. Men m di w sa menm sa mwen di w. Sa w fè pale? Sa w fè pale? M oblije bay moun nan yon dènye avètisman. Ah papa, m pa ta renmen yo vin pran w la non. Pwofesè a konn ap di sa nan klas la. Si timoun yo gentan al rele nan nimewo 188, y ap vin mare w la wi. E ou menm ki rele timoun yo pou fè leta vin mare m la? Jonathan pa rele nou. Mwen vin fè w konnen ke dwa pa m nan ak dwa pa l la ke w pa respekte a, mwen vin fè w konnen sa a, dwa a la sante. Ou konprann? Se pou sa m al lekòl, e se pou sa tou lekòl la relèv. Yon lekòl kalite. Wi. M gen enpresyon mete l lekòl la, lè w pral. Ah, timoun yo gen rezon wi. Sa fè lontan misye malad li pa menm dwa timoun li ye ki kote wè misye malad. Ah papa, e kounya w wè sa? Ah, timoun yo bay kou la. Pa janm janm dwa timoun. Ah papa, men jan w t ap pale avè m la, si m te di w sa, ou pa t ap kwè, ou pa t ap koute m. Se sa k fè m pa t di w sa. Ok, papa Jonathan, mwen antanke paran, pran konsyans ou wè ou pa fè sa. Antouka, Jonathan, nou p ap rete non, e wè nou te pase wè w. N ap wè nan lekòl la demen si Dye ve. E m swete ke papa w ale nan lopital la. N ale wi. Ah, pase wè w. Ah ok, mèsi wi papa Jonathan. Ah papa, m kontan wi, paske w ap respekte dwa m toujou. Ah papa, m ap respekte dwa w. Men fò w toujou fè travay fè.